E pral kenbe mic la pito, it will be easier. Congratulations on your award. Ou kenbe sa pito. Bon, m ap di mèsi, mèsi a tout moun ki la. Gen pitit fi m, demwazèl mwen ki pa renmen sòti, ki se yon introvert. Jodi a li alèz, li la. And I got my son and my wife is here. And also, I want you to say something with me today. M p ap mouri toutotan m pa wè yon lòt Ayiti. Ann nou redi l ankò, ann nou redi l ankò. M p ap mouri toutotan m pa wè yon lòt Ayiti. Mwen menm se Rod Joseph, aktivis, politisyen, sèl kandida pou US Senate. Check me out, my website. And we're going to Washington DC, we're bringing the tanbou Washington DC.